Bonswa pou nou tout. E ban m salye chak moun k ap gade nou, e m salye chak medya ki la. Panse e pa rapò avèk notoryete, pa rapò avèk kòman m di, e an di popilarite mwen, moun yo souvan wè m avèk yon pèsonaj diferan ki lojik paske lè w di yon kay ou di gran sid ou di egzakteman e pèsonaj sa e m panse Ayiti konnen ki se Muscadin. Ebyen jodi a, piske n ap jwe okay, e yo te jije l nesesè sou demann plizyè sitwayen nan komin nan ki te sijere ke pa respè kòmsi lidèchip yo pral ansanm avèk CG a. M panse ke nou fè jodi a, menm jan lè m al nan nenpòt zòn, kwaze a lidè yo, men m panse sa fè plezi. Bon, m panse anpil moun temwanye, sitou moun ki nan komin nan, temwanye de rezilta ke travay la bay. Bon, mwen menm malerezman m pa la nan komin nan, men m tande tout, m tande menm jan tout moun. M panse komisè ap fè travay li nan bò pa l, menm jan mwen menm tou, m ap fè travay pa m. Ok, kòman pwogram nan ap ye aswè a la? Bon, se demen swa. Demen swa? Wi, kòman sa ye? Nan Backyard, e m ap tann tout moun e vin enjoy ak timoun yo. E nou konn sa sa vle di Gran Sid. E menm jan m gen timoun mwen pran Gonayiv, m pote yo bay Gonayiv lè yo fin gen popilarite. Men m panse aswè a mwen pote bay Okay pitit li, timoun mwen pran Okay yo, presizeman Ketty epi Jonaider. Ok, patisipan gen nan vil la, kòman w wè vil Okay pou fen dane a? Bon, pou fen dane a, m wè tout moun nan aktivite ki etranj a Pòtoprens. Paske nou konnen akoz jan bagay yo ye a, gen anpil zòn moun yo pa vrèman fonksyone, men m ap gade la, m wè prèske tout moun nan ap monte desann. M panse se Ayiti sa nou tout reve, yon Ayiti kote kèlkeswa pozisyon moun nan ekonomikman palan, li ka fonksyone. Malerèz la ka al achte, men moun swadizan petèt nou mete kòm moun ki gen mwayen yo, ki gen gwo magazen, yo ka fonksyone. M vrèman renmen imaj m ap gade Okay la. Alò, pou m ka di nan Gran Sid, paske avan m vin la, e m te al jwe Pò a Piman. Alò, m te jwe Leyogàn avan, m jwe Pò a Piman, e demen, si Dye vle, se bay, se nan bay Backyard. Epi tousuit apre, m pral jwe Tòbèk, epi apre pou m moute Jeremi. Men nan sa m ap gade nan zye m la, m vrèman renmen sa m ap gade. Ok, ya. Mèsi anpil. Kòman akeyi? Bon, anfen, fen di chenn n ap frape nan peyi a, misye ap fè mache timoun ki nan lari. E peyi a ankadre l, nou menm tou nou ankadre l. Ok? Se yon plezi pou m ta avèk nou jodi a. Mèsi. On love. Mèsi. Ok, ban m fè, ban m fè. M kòmanse m ap salye tout fanatik Fondasyon Kòl Sou Zòn pa fè moun yo, espesyalman jounalis yo ki fè gran deplasman sa ki pou vin fè ti mesye sa avè nou. Bon, jodi a se avèk yon plezi, avèk yon kontantman pou mwen nan pami pèp Okap, Okay pou m ap pran plezi m avè yo, se yon fyète pou mwen. Sa vle di ou pare pou demen la? Wi. Sa vle di ke nou pral byen jwe la wi? Avèk Jezi n ap byen pase. Wi, mwen konn wè l sou rezo a, mwen felisite l pou travay li ap fè nan sosyete a.